Bonjour, bonsoir, tout moun k ap gade videyo sa, nou ka remake mwen fè l avèk telefòn mwen. Se yon fason pou m di w li pa fòseman nesesè pou gen yon laptop pou kapab itilize e rèz sosyal yo, ou di mwens sit entènèt yo, pou m pa ta di pou fè kòb sou entènèt la. Pli presizeman, pou itilize sit ke yo rele Patreon Pay ke tout moun konnen. Nan moman an, li ba w anpil avantaj lè w met kòb ladan l pou kapab e triple kòb ou an. Ebyen, si w poko envesti nan Patreon Pay, mwen envite w a gade nan deskripsyon an, w ap wè link lan. Enskri si w vle konsilte nou, konsilte nou. Epi, m konseye w gade videyo sa jiska lafen. Vwala, jodi an, kisa n ap pale? Nou pral pale w de kijan ou kapab retire kòb ou nan Patreon Pay. M pral sèvi avè l pou crypto market. M ap fè sa avèk sit crypto market la ki se yon wallet ke w ka retire lajan ou voye sou kont an bank ou. M pral itilize l pou m pran kòb nan Patreon Pay. Ban m di w byen. Li pa fòseman se crypto market. Nenpòt wallet ou genyen an, menm teknik m pral ba w lan, se menm teknik lan e ou pral itilize pou kab retire kòb ou. Supposons que ou, m te kapab di premye bagay w ap fè se ale sou sit Patreon Pay la. M te gentan al sou li, m prale. Men ni sit Patreon Pay la ke m genyen 573 073 dola. Si toutfwa m ta renmen pran, m gentan di ok, lefèt ke m konnen Patreon Pay se apati de 25 dola ke m ka fè retrè, m gen 573, bon m pral bat pou mwen si m a pran 200 dola. Pa bliye se yon similak m ap fè, men m p ap pran kòb vre. Dakò? Men, fè tout sa m di w fè yo pou w kapab konprann. Premye bagay ou gen pou fè se gade si kont Patreon Pay ou gen kòb ou vle pran. Dezyèm bagay ou gen pou fè, se ale nan crypto market oubyen nan wallet ke w ap itilize pou retire kòb la. Kounye a la, kisa w pral fè? Si nan crypto market ou ye, w ap klike sou 3 ti ba sa yo. Ou prale nan billet la, budget la. Si se an espanyòl, pou moun Brezil yo, n ap wè l make carteira. M panse. Kounye a la, lè l antre konsa, ti flèch ble sa, w ap klike sou li. Ou pral nan Bitcoin anlè a, BTC. Kounye a, poukisa m vin la avè w? M vin la avè w pou m kapab di w yon bagay. Nenpòt lè w ap fè retrè nan Patreon Pay, silvouplè toujou verifye adrès Bitcoin ou pral itilize an pou voye kòb ou sou crypto market. Poukisa m di sa? Pou mezi de sekirite. Ou ka konnen ou te gen yon moun kote fi yo te bay e modpas kont ou, epi ou pa menm rann kont ou voye li menm li mete adrès wallet pa l lan, e ou pa menm konnen, ou bliye bagay konsa, ou pa menm verifye, ou retire kòb lan epi kòb lan, ou menm, menm a pwòp men ou pral konfime sou email ou, epi sa w tande a kòb lan pa janm vin jwenn ou. Sa, ou toujou, menm si w te mete l deja, toujou fè l. Kisa w wè? Direksyon, w ap wè make la resibi la vle di sa se link ke m pral itilize pou m pran kòb lan. M toujou fè, m toujou kopye l, mezanmi, kopye l. Oubyen m met dwèt mwen sou li, epi m kopye l, mezanmi. Lè m fin kopye l, m ap tounen nan Patreon Pay. M prale nan twa ti ba sa. M pral nan mon compte. Kounya la, w ap gade pou wè. Kote yo make pòtfèy, e menm si se te menm sa m te genyen an, m ap efase l. Ok. M ap efase l. Epi mwen kole sa m sot pran. Non, m sovgade modifikasyon. Nan fason pou m kapab sure ke wallet, ke direksyon Bitcoin m pral itilize a, ke li ok. Yn fwa m fin fè sa, kounya m prale nan menm Petron Pay lan, m pral nan 3 ti ba a, m prale nan financier, m pral nan retrait. Gade pou wè faire un nouveau retrait. Ou ka wè, sa se tout lajan m retire deja nan Petron Pay, mezanmi, yon pakèt lajan m retire deja nan Petron Pay. Ou pral nan faire un nouveau retrait. W ap rantre valè a la. M anvi pran 200. M pral fè faire maintenant. W ap gade pou wè, m te gen 500 dola, konbyen dola, li gentan ret 300. Yo di m pending. Yo di m pending tout sa. Ok, kounya la, yo voye mwen nan email mwen pou m al konfime l. M ap sòti, epi m pral nan Gmail, m ap fè sa. M ap fè sa. W ap gade pou wè konfimasyon. Kounya la, gade byen pou wè m ap fè annuler mon inscription. Sa vle di mwen aksepte retrè a. Si w ka wè, si w ka remake, la, ann ale. Ou ka remake ke yo di m ke yo di mwen, ann ale, an atant, paske kòb la poko rive sou kont mwen. Tout sa m gentan jwenn yo make achevé. La. Lefèt ke jodi a se dimanch li ye, m deja konnen m p ap jwenn kòb sa jodi a. Donk, m ap kite l pou lendi. Paske retrè fèt de lundi a vendredi. Ok, menm nan crypto market, bagay sa yo plis fèt de lundi a vendredi. Men, si m konnen ke m te bezwen kòb lan tout bon, m t ap kite l, paske m konnen demen si kòb mwen t ap la kanmenm. Kòm se yon similasyon ke m t ap montre nou, m fè cancel ki siyifi pou kòb lan, ke m p ap pran kòb la ankò. M fè, yo di, èske m si de sa? M di, yes. W ap gade pou wè, kòb lan pral retounen sou kont mwen ankò. Si m te bezwen kòb lan vre, m pa t ap fè sa m fè a la. Ok. E yon fwa w fin fè l epi w kite l, kòb ou ap vini nòmal, epi w ap gade pou wè achevé. Tout sa yo se achevé, se achevé. Donk, mwen espere ke nou konprann kijan ou retire kòb nan Petron Pay. Si ou poko disponib de yon wallet pou fè sa, gade nan anba deskripsyon an tou, w ap wè link Crypto Market oubyen link Vita Wallet. Ou ka enskri, konfime, verifye kont ou pou kapab fè tranzaksyon sa yo. Mèsi, a la pwochèn. Ke Bondye beni w.